Pou ede sipòte chanèl la, nou mande pou w ka like, pou w ka comment, pou w ka abòne, subscribe. Mèsi anpil, enjoy! Nana, Papa Bondye di m pou m di w, si w pa kite chanpèt, l ap kraze w, si w konnen se yon gwo machin madan Sara ki pase sou yon krapo bonga nan mòn Tapye. Miss Kòyòt, nan rèv mwen, mwen wè yon lyon ki pa rete avèk lyon, e tout sa l fè pou l plonje sou mwen, gen yon vwa k ap di, ou pa bezwen pè, lyon sa a, li limite, li p ap ka dechire w. Mwen te chwazi w depi avan menm ke w te pran nesans. Nana, lè w rive pou fè konesans avèk Bondye. Miss Kòyòt, mwen bezwen yon moun ki pou priye ak mwen. Bwavo, Nana! Repete aprè m. Papa Bondye. Papa Bondye. Men Miss Nana. Men Miss Nana. Ki vin devan w. Ki vin devan w. Avèk. Avèk. Tout. Tout. Pakèt. Pakèt. Salte l yo. Sal. Ki kote w wè salte yo? Peche nou yo se salte devan Bondye. Ou bezwen lage w sanw pa fè rebèl nan men Bondye. Ok Miss Kòyòt kontinye priyè a. Nana, fèmen zye w e fè Bondye konfyans. Senyè Jezi, men Miss Nana, pran l jan l ye a Senyè. Ou di menm lè peche nou wouj pase kramwazi, nou mèt depoze l devan w e ou va fè l vin pli blan ke lanèj. Tanpri Papa, resevwa Nana. Amèn Miss Kòyòt, e kenbe m nan lapriyè. Ok Miss Nana. Nan pwen, ma chérie. Rèv mwen reyalize. Mwen t ap fin fè kèk pòte marasa pou m te poze m. Lè a rive pou m marye avèk ou. Ou pare pou fè sa, baby? Oh non, cheri, ou fè fyèl mwen kontan. Kòman fè, baby? Ou se premye fanm ki mèl ba de pitit pou mwen. Ou dwe madanm mwen pou lavi. Ranje ti fè bouch ou lè w ap pale, tande. Fanm pa mèl ba tankou bèt fanm akouche. Mwen p ap di sa ankò, cheri. Ann al lavil la pou al chwazi bag ou. Gade ou pap jwe, ebyen ann al non. An nou fin bwè pou n ale cheri. Bebe chéri. Ok. Men manje m prepare pou ou. Ok. Ke m al konte. Dakò. Bon cheri, pa bliye lòt mwa Josephine ap jwe baskètbòl. M ta renmen pou nou al gade jwèt sa a. Oh! M ap byen kontan. Mwen pral rele l pou m konnen kisa l vle pou m pote pou li. Antouka m pral travay, m a rele w. Ok cheri, kisa w ta renmen soupe aswè a? On ti diwòlè t ap bon wi. Ok. Babay cheri. Babay darling. Bye cheri. Bye darling. Bonjou doktè Réfléchi. Bonjou Miss Kòyòt, ça va? Ça va. Bonjou. Bonjou. M gen randevou avèk doktè Réfléchi maten. Ou mèt siyen non la. Ou mèt al chita. Nana! Nan pwen, kòman w ye? M pa pli mal. Mwen vin mennen timoun yo kay doktè. M kontan wè timoun yo. Gade kòman w bèl. Ou menm tou nan pon bèl. Sa w fè ki fè w bèl konsa pitit ou sexy. On ti dayèt pitit. Hey banm dayèt sa non pitit. M ta renmen sexy tou. M ap gentan ba ou l. Oh mezanmi. Gade bèl pitit fi w. Men wi pitit se pa rans non. Timoun yo fin granmoun wi. Pitit timoun yo fin granmoun. Pwoblèm tou. Ou pa bezwen di m. Anpil responsabilite wi. M konnen sa. M kontan wè w wi Nana. Mwen menm tou cheri. Miss Nana, ou mèt rantre. Mèsi. Bonjou, dòk. Bonjou, Miss Nana. Ça va? Trè byen. Chita non. Mèsi. Miss Nana, sa m ka fè pou ou jodi a? Dòk, chak fwa ke m fin manje, kè m ap brile sou konn yon dife bwa kanpèch k ap boule nan kè m. Miss Nana, ou te pran medikaman ou? Non. Bondye te geri m. Kòman Bondye te geri w? Li poze m e l pran swen m. Ah, mwen byen kontan, Miss Nana. De tout fason, ou pral nan famasi an, w ap pran medikaman sa, e ke li va ede w pou tanpere asid ki nan lestomak ou a. Mèsi, dòk, e m a priye pou ou. Sa k fè w cool konsa? Bondye nan kè m, se nòmal pou m cool. Miss Nana, m ap wè w nan 3 mwa pou lòt vizit ou, tande. Mèsi, dòk. Ok. Bonjou, dòk. Bonjou, Miss Nanpwen. Miss Nanpwen, ou fè bèl timoun ak zen pwenpwen. Timoun yo manje byen? Ah, dòk, timoun yo manje tankou papa yo. Ah, si yo pran kout papa yo, y ap pile trè fò, wi. Antouka, timoun yo trè byen. M ap wè yo nan 6 mwa. Ou sonje m te di w t ap fè 2 pitit? E vrèman vre, ou fè 2 bèl pitit, hein? Mèsi, dòk. Ok. Bonjour, Miss Coyote. Bonjour, Madame Docteur Réfléchi. Docteur Réfléchi est dans son bureau. Ok, Miss Coyote. Laissez-moi ouvrir la porte pour vous, Madame Docteur Réfléchi. Merci, Miss Coyote. Comment vas-tu, mon amour? Ça va bien, mon amour. Tu prends ton dîner déjà? Bien sûr, et toi? Je vais courir un peu et je prendrai dîner ce soir. Ne me dis pas plus tard que tu ne te porteras pas très bien. Tu sais bien que tu ne peux pas souffrir. 2 heures de temps sans manger n'allait pas me tuer. Ya, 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 ya. À plus tard, mon amour. Ok, ma chérie. Miss Coyote. Oui, docteur Réfléchi. Demain, je viendrai à 1 heure, car j'ai rendez-vous avec le département de la santé pour présenter un cours pour les femmes enceintes. Ok, docteur Réfléchi. À bientôt. Merci. Se Christina, kòman w ye la? Se Marie Claire, kòman w ye? Byen, gras a Dye. Pitit, nou gen pou nou pale. Antre non, vin chita, antre. Mèsi. Sè Christina, pitit, gen bagay ou pa konnen. Kisa, sè Marie Claire? Hey! M al lavil la, pitit. M tonbe sou zen pwenpwen ak nanpwen k ap mezire bag maryaj. Pa di m zen pwenpwen pral marye ak ti chanpèt sa. Hum! Si se te avè w zen pwenpwen ta pral marye, pa t ap gen pwoblèm. Men ak nanpwen, no way! Pa di anyen, Marie Claire. Fanm lavil pral travay pou nègès laplèn. Kisa w ap di konsa sè Christina? Mwen, m pa kwè nan touye moun. Ah! Marie Claire, pran son w non. N ap kite yo fin marye pou ni zen pwenpwen ni madanm ni peye child support. Sa w ap di konsa Christina? Ah! Ou pa konnen depi yon fanm pran papa pitit yon lòt fanm, depi l marye avè l, fò l peye child support tou? Humm. Fè je m klè non sè Christina, ki fè lè yon fi vòlè papa pitit mwen, li gen dwa al travay pou okipe pitit mwen? Kale toujou gran sou zen pwenpwen ak nanpwen. N ap ba yo yon leson ki pa ret ap leson. Hey! Depi kounya, m pral achte yon ti boutèy bwadan pou m kenbe popyè je m tou ouvè sou yo. N a wè sè Marie Claire. Ok sè Christina, n ap kenbe kontak. Bonè. Rantre non, Nana. Nanpwen, kòman w ye pitit? Trè byen pitit. Mwen di fò m di w sa fas a fas. Zen pwenpwen mande m beni bag. Kisa? Se pou mwen pral marye avè w? Oh, m byen kontan pou ou. Nana, se ou menm k ap marenn nan wi. Oh, nanpwen, s on onè. Kilè maryaj la menm? Lòt mwa a. Vit konsa? Mè wi pitit! Antouka, m pral priye pou ou. Oke Nana. M p ap rete non nanpwen. Gen yon jèn kay pastè Fils-Aimé, m pral lage m devan Bondye. Depi kilè Nana? Bondye vle pou m sèvi l, e ou menm ou vle ba l vi w. Car le royaume des cieux est proche. Si Nana ka chanje lang li, ma chanje pa m tou. E ni w p ap kite m. Ann ale non nanpwen. Kite m retire pantalon an. Ou pa bezwen retire pantalon k sou ou a. Bondye pa bezwen pantalon, se kè w li bezwen. Ann ale Nana. Jouna babye. Wi manmi. Kote Azizwe? Li nan chanm nan. Jouna babye. Ou konnen papa w pral marye ak on lòt fanm? Manman, si w pa di papa m pral marye, m pa t sonje m te gen youn. Jouna babye, ou pa t ka fèt san papa. Ti chyen matant m an pa gen papa. Chyen se chyen, Jouna babye. Wi, gen papa ki aji tankou chyen, yo pa konnen pou yo nan lavi pitit yo. Ou pa manti, Jouna babye. Al priye pou al kouche pitit mwen. Manman, lè m marye se pou m mennen pitit mwen nan pak, nan labèri, e nan Magdano. W ap fè byen pitit mwen. Good night, manmi. Good night, pitit mwen. Oh! Christina, sa w gen w tris konsa? Sa w gen w tris konsa? Marie Claire, si m di w sa Jouna Babye di m yèswa, m kouche m pa ka dòmi. Si m ba ou sa Ti Sonson ak Ti Nono di m yèswa, w a sezi. Ti Nono di fò l al etidye avoka pou l ka fè tout gason ret a yon sèl fanm. Ti Sonson di fò l al nan polis pou l ka kraze zo tout gason k abandone pitit yo. Marie Claire, Timoun yo frape anpil dèske papa yo pa la pou yo. Kòm mwen p ap fè pitit ankò, si yon nèg pa ta deside pou l la pou pitit li, li pa menm bezwen la pou mwen. Lè w ap gade, sa di pou timoun yo, pou yo wè lòt timoun, papa yo la pou yo, e pou yo menm, se pou, se tankou yon pitit zayen krab. Li pa fè sans. Marie Claire, N a pale pli ta, m pral lavil. Anben oke Christina, n a tande. Sa w panse de sa? Sa bèl, hein? Li pa mal non, men ann kontinye gade toujou, petèt w ap jwenn yon lòt opus, hein? Oh my God, look at that. Hello, ladies. Is there anything I can do to help you? Hi, how are you? I'm good. How are you? I'm good. We're looking for a dress. I'm getting married. Congratulations. I'm so excited. Do you want a dress that is cream or white? I'm looking for a white. White dress? Yes. Do you know your size? My size 16. Well, we have a size 16 dress right here. Let's see. What do you think? That's beautiful. Would you guys like to try it on? Oh, yeah, of course. Okay, I'll take it to the fitting room for you. Thank you. Wow, rad la reyèlman bèl. Kòman w wè l? Ou renmen li? Of course li bèl. Ou wè m sexy? Byen sexy. Yes. You look so pretty. Thank you. I like the dress a lot on you. Really? I found some tiaras and some veils. Would you like to see them on you? Yes. Thank you. Turn around. There you go. You look very nice. Wow. Li reyèlman bèl. Ou si li bèl? Yeah. Ban m gade m nan glas. Kòman w wè rad la? Mwen wè rad la reyèlman bèl sou ou. Kòman w santi w? Mwen renmen l. M santi m sexy nan rad la. M renmen rad la. Wow. Touye w pral touye zen pwen pwen. M renmen rad la. Wè li byen chita sou mwen, sa w di, Yeah, yeah. Li reyèlman bèl. Li bèl. M renmen li. jou an rive. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, vous êtes ici ce soir pour la réunion conjugale de Monsieur Zin Point Point et de Miss Nan Point. Vous laissez vos parents pour devenir une seule chair. Monsieur Zin Point Point, vous êtes le père de Nan Point. Nan Point, la mère de Monsieur Zin Point Point. Et qu'il en est ainsi jusqu'à la fin de votre vie. Si quelqu'un s'oppose le mariage de Monsieur Zin Point Point et de Miss Nan Point, qu'il en manifeste maintenant. Ah, pas d'émotion, le mariage se poursuit, mesdames et messieurs. Monsieur Zin Point Point, voulez-vous de prendre Miss Nan Point pour épouse dans la maladie, dans la pauvreté, dans la richesse, jusqu'à la mort? Wi, pastè. Miss Nan Point, voulez-vous d'accepter Monsieur Zin Point Point pour votre époux dans la maladie, dans la misère, dans la richesse, jusqu'à la fin de votre vie? Wi, pastè. C'est bien. Échange d'alliance, s'il vous plaît. Maintenant, vous êtes prononcés, monsieur et madame Zin Point Point.